Hey fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? So mwen swete nou anfòm, mwen swete nou bon dimanch guys, bon dimanch. M swete nou anfòm, ke Bondye beni nou a chak moun ki pral gade video sa. So mwen renmen nou anpil anpil guys, mwen love nou, m di nou sa, lanmou m pou nou se yon bagay ki ekstraòdinè. So lè m ale anba video m yo guys, mwen nou kite bon kòmantè pou mwen, wow, sa fè mwen plezi anpil anpil e sa pouse mwen pou mwen travay plis, pou mwen avanse. M renmen nou anpil guys, m di nou sa ak tout kè m. M renmen nou tout, kit ou gade video m yo, pa gade yo, so mwen renmen guys, m love nou anpil guys, m renmen nou anpil. So lanmou m pou nou se yon bagay ki ekstraòdinè. So m toujou di nou sa guys. So anvan m kòmanse, nou ka wè mwen yon lòt fason, wi. Sa se Elda, se pa yon lòt moun. Sa se mwen guys, se mwen ki la. So si w ta renmen gade ti video sa, m sot fè yon ti makeup. M pa renmen mete gwo gwo bagay nan figi m. So se jis yon ti bagay senp, yon ti makeup. So m sot fè la guys. So ale gade video a. So pa bliye abòne avèk chanèl la, envite fanmi, envite zanmi, envite frè guys. So abòne avèk chanèl la. Mwen prale mete perik lan nan tèt mwen. Mwen prale mete perik lan nan tèt mwen pou m te ka ranje l. Pou m te ka ranje l jodi a la m fè ti video sa. So m ap fè makeup mwen, m ap fè cheve m pou m te ka montre n kòman mwen gade so sexy epi tou bèl. Ou menm medam, m te di nou sou kisa m achte perik sa, sou Amazon. So si ou ta renmen mwen mete link lan anba chanèl la ankò, ou ta renmen konnen, ou ta renmen achte cheve sa tou, m pa t achte l chè, swa 28 dola oubyen 30 dola konsa m t achte l. So lè pou peye shipping, so li ka nan 40 dola konsa. Paske w ap peye shipping nan, se yon bon cheve ke li ye. So m gon ti dam Sterlie gentan achte cheve pa l la e ke m gentan konnen ke gen moun ki achte cheve pa yo tou guys. So m pral mete perik la nan tèt mwen. Nou pral wè. M pral sanble avèk yon lòt moun. So m ap ranje li bò l sipoze a. M ap ranje li. Sa se perik lan. Li long anpil. So kounya la m pral ranje devan. Si ou vle mwen mete link lan, so fè mwen konnen pou m te ka mete link lan anba chanèl lan pou nou. Sa yon bon cheve li ye. Sa se jèl ke mwen itilize an. Jèl sa rete 24 è tan li fè nan tèt ou. So jèl sa kenbe anpil, li bon. M pa t achte l chè, m t achte l nan beauty salon, nan beauty store. M t achte li, m pa sonje kòb, non, 6 dola konsa m t achte l. M pa t achte li chè, m pa t achte jèl sa chè. So l pa mal. Kòm m pa wè bwòs mwen, m pa wè bwòs la, m pa wè kote m mete bwòs. Bwòs m konn fè cheve m nan, so l pa parèt nan sans. Paske m pa ko fò, guys. M pa ko fò, se yon ti bagay ke m ap fè. M pa ko fò. So m jis fè sa nan tèt mwen epi tou mwen mare li. Men ou menm ki fò, ou konn kòman pou fè bagay yo, ou ka fè l pi bagay. So m ap mare tèt mwen pou yo te ka kouche. So. So, kounya la, m pral fè makeup la nan figi m. So, m ap pase yon ti krèm nan figi m paske figi m pa bagay. M pa yon moun ki renmen mete anpil makeup konsa. So, jodi a n ap wè, guys. M pa yon moun nan yon sans ki renmen mete, ki renmen mete pil makeup nan figi m, bagay sa yo. Paske mwen pa ko fò, so m pa renmen mete anpil makeup. Non. M pa ko fò, so m pa renmen mete anpil makeup nan figi mwen, guys. So, ann ale. M pa fò, guys, so pa jije mwen, guys, so m pa fò. M di nou sa, m pale nou m pa fò, so. Te si m te konnen. So, kounya, nou ka wè. M pral mete sa, m te achte li sou Wish, guys. So, m te achte palèt sa sou Wish. So, se sou sa m te achte li. Sa se konsa ke li te vini. Li pa t vann chè. Se konsa ke li te vini. So, m pral aplike ti do zye, ti bagay sa yo sou je m. Pa konn si se konsa, yeah, sou do zye m pral aplike l. M renmen koulè sa anpil, anpil. So, ann ale mwen. Ann eseye. Gadon Bondye, gad gwosè Bondye, se ou Bondye ki fè tout kalite mirak. Mwen etone devan pwisans ou. M adore w e m selebre. Gadon papa, gad gwosè papa, se ou papa ki fè tout kalite mirak. Mwen etone devan pwisans ou, m adore w e m selebre. Yahweh, gad gwosè papa, se li papa ki fè tout kalite mirak. Ok, kounya m pral pran ti kal foundation, so m ap pase nan figi m konsa. M p ap mete anpil. Epi, konsa. Epi, mwen pran liquid foundation nan, m pase ti tak. Ti tak. Ti tak. Konsa. Se pa se bagay, ok. Epi, mwen pran ti bagay ze sa. Epi tou m mete l nan figi m konsa. Pou yo te ka masaje l nan figi m. Pou yo te ka blende, ou konprann sa m di a. Makeup chanje moun, ou wè m gentan chanje. Makeup chanje moun. Yon moun ki di konsa ke makeup pa chanje moun, konnen moun sa manti. Konnen moun sa nan manti a bon cheri. Si yon moun di w konsa ke makeup pa chanje vizaj moun, konnen moun sa nan manti a wè. Nou ka wè. M pa konn si nou ka wè, but mwen wè. But mwen menm mwen wè, paske m gen glas la nan men m. So, m wè se yon lòt bagay. m pral pase yon ti bagay konsa. M pa pase anpil bagay la, pa menm koulè l lan, foli m genyen, pa anyen m genyen, yon foli m genyen. Konn sa m di w la. Kounye a m pral pase yon ti kal bagay konsa. Ou pwenti ti djòl ou. Ou byen? Hey! Guys, di nou m pa konn fè makeup. Ou vle mete yo konsa, lè w ri, pou ti pwent nen w. Bon, mwen wè medam yo gon mòd, yo fè, nen an te mèt blayi, nen lòt la te mèt blayi, li gon mòd, li fè l ranje konsa, l pwenti ti nen an. Why? Poukisa m pa ka fè l? Oh my goodness. Oh my God, I don't know how to do makeup, guys. I wish I know, but I don't know. I'm just learning. I don't know. I'm learning, guys. Don't judge me. Don't judge me, okay? Laplipa nan nou renmen jije, so pa jije m paske m pa yon makeup artist. Si m pa yon bagay, m pa ka ap di konsa ke se sa m ye, ou konprann? Si m pa magi, m pa ka ap di m sèl. Kounya la, mwen pran yon ti gloss pase nan bouch mwen. M pa pral pase fa bagay sa ye. M pa pral pase kou fa bagay sa yo non. Kounya la, nou ka wè m yon lòt fason. Kounya m pral demare tèt mwen pou m te ka montre nou. Pou m te ka montre nou. Guys, sa se cheve a. Oops, m sanble yon limena. Elda sanble yon lòt moun, guys. Sanble yon limena. Ooh, wow, ooh, wow. Ki bèl tifi sa. Ooh, wow, se Elda. Ooh, wow. Ayayay. Oh my God. M pa konn fè makeup, m di nou sa, so. M jis eseye, sa se cheve a. Cheve a soti pou l bat mwen. Cheve a soti pou l bat mwen. Konnen m kout. M fòm kout mwen, m di nou sa, cheve a tèlman long. Sa se cheve lè m al nan vakans oubyen yon kote, guys. Di m ki, m ta renmen konnen ki kote nou ap swiv mwen. Petèt m ta renmen al vizite la. Nou pa janm konnen. Nou menm youtubè ayisyen, ayisyèn yo, ki kote n ap viv? Kèlkeswa moun nou ye a, fanatik mwen yo, di m ki kote n ap viv. Moun ki renmen Elda yo, so ekri anba video a, di m ki kote n ap viv. So petèt m ka al vizite nou la. So nou pa janm konnen. Gen bagay, m di nou gen bagay, gade. Hey guys, so sa se finisman. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl mwen an, mwen swete pou al abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, guys. Bisous. Mwen renmen nou anpil, guys.